Nan kad yon pwojè PNH la ki pote non Plan Stratégique de Développement, PSD, 2017-2021, yon twazyèm gwoup polisye ki te fè pati Inite Depatmantal Mentyen Lòd, UDMO, aprè yon fòmasyon entegre pou kwè l ye la Kò Entèvansyon Mentyen Lòd, CIMO. Pandan seremoni gradyasyon sa a ki te dewoule nan Mòn Kas, vandredi 24 avril 2021 an, depatman Nòdès, kote divès otorite te pran lapawòl, pami yo, responsab fòmasyon an, komisè divizyonè Eder Pierre, reprezantan INL, yon enstans ameriken k ap goumen kont zafè dwòg ak trafik ilisit, mesye Jean Claude Mondésir, ak reprezantan Direksyon Jeneral PNH la, enspektè jeneral Joigny Canéus. Se te okazyon pou responsab fòmasyon an, komisè divizyonè Eder Pierre te felisite kòlèg li yo epi raple nouvo gradye yo a kisa fòmasyon sa a pral sèvi yo. Les notions enseignées par les instructeurs en charge de votre formation en technique de gestion démocratique de foule vous permettra, récipiendaires, de faire face aux situations de violence dans le respect du principe des droits humains et de développer les valeurs de l'unité. Bò kote pa l, reprezantan anbasad ameriken an ansanm ak INL, mesye Jean Claude Mondésir, pa t manke pa renouvle angajman Etazini pou kontinye ede PNH la vin pi pwofesyonèl. L'effort des États-Unis pour soutenir la sécurité dans ce pays vont continuer. Soyez assurés. Yon lòt kote, enspektè jeneral an chèf PNH la, Joigny Canéus, remèsye gouvènman ameriken an pou sipò l nan kad pwojè sa a, pandan l te tou pwofite anonse fòmasyon sa a pou lòt polisye ki nan lòt depatman peyi a. Le cap est désormais mis sur d'autres départements pour répondre aux besoins du département en maintien d'ordre et d'intervention. Jodlè Junior Sainvil, Lavwadlamerik, Fort-Liberté.